Ou wè mwen? Never ever. M pap janm pale a kout bòt. Never ever m pap janm pale a malpwòpte konsa. De yon fanm ki t ap trete w nenpòt kòman, ki trete w de malpwòpte, des choses de ce genre. Kòman w wè sa ou menm? Kijan w viv sitiyasyon sa? Monchè, e bagay sa yo, yo repete souvan e y ap kontinye repete toutotan moun nan li pa sòti nan mond ki nan tèt li a li ye a. E mwen menm ou ka wè m pa chwazi pale de li nan nenpòt ki fason, m p ap trete li nenpòt ki fason, men si yon moun manke m dega, e m konn reponn ou wi, m ap reponn ou dirèk, m p ap reponn ou sou rezo. Si w ban m yon frap sou yon gwoup, m ap reponn ou sou gwoup lan. Sa w ap tande a la se yon diskisyon ki te genyen sou yon fowòm, epi ki mennen pale anpil sa. E li te sou fowòm nan, m te sou fowòm nan, epi li eksprime l konsa pa rapò a konparezon yo t ap fè ant mwen menm. Men vrèman moun li te nan bif avè l la, e te Shabba. Se yon konfli li menm Shabba avèk yon moun epi ki mennen y ap tann Roody an, sa l pa pale avè l. Men bagay sa yo, yo pa deranje m paske poukisa? Se nou te nan yon sitiyasyon difisil, nou sòti ladan l. So m panse chak moun pran wout yo. E jodi a la, nou tou de, m panse nou gen plis matirite. E nou gen ase, nou ta sipoze gen ase metriz pou nou kontwole sa n ap di, pou nou pa parèt lèd. E istwa sa li pa rapòte m anyen. M pa kwè li nan avantaj li tou, bagay sa k ap sikile sou rezo. Paske semèn dènyè, li sot gen yon bèl sòti li sot fè la pa rapò avèk live li sot fè a. E se a felisite, tout moun kontan, li fè yon trè bèl live malgre difikilte li te gen. Men dosye sa la, li pa fè lòt bagay ke plonje tout sa l vin fè ki bèl yo. Yo vin just pa bay sa yo respè. So m panse bagay sa yo fòk yo sispann ni nan langaj, ni nan nenpòt langaj lòt atis tou ki ta nan yon sitiyasyon ki difisil. Paske lè w se yon atis, ou gon fado w ap pote e ou gon metriz ki depase lanòmal pou genyen, pou konn sa w dwe di, sa w pa dwe di, kijan pou jere emosyon w, jan pou pa jere. M ka konprann ou pa dwe kite moun di w nenpòt bagay, fè w nenpòt bagay. Apa de pèsonaj ke ou ye tout bon an, ou gon atis ki se yon anblèm, ki se yon modèl, ki se anbasadè plizyè konpayi. So gon jan, gon konpòteman, gen de seri de bagay yo pa ka tande k ap sòti nan bouch ou e antanke atis. Èske ou konprann sa m di w? Donk m panse sa ki esansyèl la se ke nou pase paj sa deja, nou pase etap sa yo. M pa kwè wè manmzèl k ap mal pase, se sa k pral fè kè m kontan. Wè li pran yon echèk, se sa k pral fè m kontan. E m pa konnen pou bò kote pa l. Paske gen anpil moun ki toujou ap priye pou malè rive m. Men men menm m pa konsa. Siksè moun pa deranje m. E pwogrè moun pa deranje m. M ap kontinye mennen ti vi m byen senp. E m gen pitit mwen, madanm mwen, nou fokis. N ap avanse men m pa kwè bagay sa yo se priyorite m nan moman sa yo. Ok, mwen menm sa m te vle di, se te, se pa sitou, bon, ou reponn mwen kite w pale, men ce que j'essayais de dire surtout, se kòman w viv ke, paske se kanmenm de bagay pase sa. M pa viv anyen, sa yo pa afekte m nan okenn sans. Paske m konn moun nan, se yon moun mwen konnen. Sa vle di, sa k ap fèt la, sa ou tande a la, se sa ou petèt ou resi tande oubyen w pantan sou li. Mwen, m te viv avè l. Sa vle di, m konn sa yo, sa vle di, m pa pral etone de anyen m tande k ap di. Èske w wè sa m di w? Donk, se pou mwen se yon bagay ki natirèl epi n ap avanse.